Mwen, li di m pa renmen kay sa ke Mendel anfèmen an. E m pap ba w manti, vini m vini se pwoblèm. Se pwoblèm. Bondye ou k voye di l pa ret nan kay ou anfèmen pou li a wi Mendel. M santi ke m mal alèz paske pito m te soufri nan lari e m pa enjoy sa m ap fè jodi a la tou. M panse ke nan jou yo ka bagay ke m ap reziyen m mwen dòmi nan lari. Kounye a la pèp ayisyen, Kounye a la, kounye a la nou tout gentan ap rele Mayko engra. Mwen menm zen an potko pete m te gentan konnen se Mayko k ap anba. Paske sa k fè l ap anba se paske se li menm ki nan bezwen. Menm jan nou te fè avè m 2023. But mwen menm mwen te gen tò pa m tou. Men la mwen menm m pa t jwenn moun kanpe ansanm avè m lè nou t ap manipile m sou rezo a. Lè moun ki te gen ekout pase m yo. Men menm jodi a m ap kanpe ansanm avèk Maykorèl mwen menm. Maykorèl ou pa pral dòmi nan lari mwen menm m di sa m E ou konn sa k tiye m nan? Ou konn sa k tiye m nan? Ou konn sa k tiye m nan? Se jis li konnen lè mwen te lakay li a, lè mwen te lakay li a, se lajan m ap depanse, se mwen menm k ap fè tout bagay pou kò m a kòb mwen. Se yon jou kòmsi pandan l te Ozetazini, lajan m vin fini, men Mawòlsòn nan kay la, nou pa gen anyen nan men nou. M te rele l, m di l, si w gen yon bagay voye pou nou. Li fè kòlè sou mwen, li di m konsa degaje m fè live pou m manje, dayè li pa gen kòb nan men l. Kounya la depi lè l pa gen kòb, pa gen pwoblèm nan men l. Epi li tou pran sa pou yon skiz, l ap pede di mwa ou m ap mande l kòb pou m fimen.